Nou jwenn avèk prezidan sendika a ki pral di nou 2 mo. E ki revandikasyon nou jounen jodi a la? Bon, revandikasyon nou, paske n ap travay la, nou gen 2 zan la depi n ap travay. Direktè jeneral la fè n siyen kontra ki se Amos Zephirin, l fè n siyen kontra sou kontra. Nou pa janm jwenn chèk nou. E poutan, misye w ap gade lakay li Okap Ayisyen, se bòy l ap mennen pitit lekòl. Nou menm men lekòl ouvè la a, nou pa konn ki sen pou nou rele. Jodi a, w ap wè gen lè w pran menajè yo, sekirite, mesaje. Jodi a, mizè Amos k ap fè nou pase. Amos kraze enstitisyon an. Jodi a, nou pa konn ki sen pou nou rele pou nou voye pitit nou lekòl. Nou dwe, kay nou bout, depi 1 an n pa ka peye l. Amos pran kòb yo ap pito ap jere fè krèy avèk kòb travay nou. Jodi a nou menm, pwoblèm ministè enteryè se Amos Zephirin. Fòk Amos ale, ale pou nou kapab viv tankou moun. E sa n ap pase la, pito nan mòn, pito nan mòn Daryon nou te ye. Men si yo pa janm di nou 2 mo, èske revandikasyon an, boule kawotchou a, ap toujou kontinye? L ap pi rèd. Pi rèd, san pran souf. San SPS, san pran souf. Mwen wè, anvan sa tou, nou te fè yon leve kanpe. Nou te vin fè yon kanpe. Èske yo te pale avè nou ki fè nou te fè yon kanpe? Se manti, manti, manti. On direktè tout kò l, menm li menm l ap bay blag, kòman jan l ap ba nou manti. Tout on ti bèk nan do l e manti, se manti l ap bay. Sa vle di ke nou kanpe la nèt, touche pou nou touche, pou nou kapab pran responsablite fanmi nou, pitit nou, pou nou ka voye lekòl. Ok, mèsi. Nou t ap tande prezidan sendika e ministè de lenteryè la ke ki t ap fè pase 2 mo. Kote ke w ap gade la, se antre ministè la, se la ke pou machin pase, pou kapab moute a letaj. Pakin nan se a letaj li ye, men kòm gen anpil kawotchou k ap boule la, pasaj machin nan li inasesib. E ni nan ri dè Kazèn tou, machin pa ka moute, machin pa ka desann, motosiklèt pa ka pase. Jan ke n ap gade la nan moman ke n ap pale avè w la, jodi 12 oktòb 2021 an. Frape, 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 frape. Yo dwe 36 mwa. Gen nan nou, yo dwe 2 zan. Depi lè Jovenel ale a, nou poko janm touche. Depi lè Jovenel ale, depi avan Jovenel nou pa touche. Jovenel vin ale, se pi rèd. Nèg yo se otèl y ap peye, ok. Nou menm anplwayè, nou gen pitit pou nou voye lekòl, nou gen kay pou nou peye, ou konprann? Fòk nou manje, fòk nou bwè. Chak jou, fòk nou mete sou nou pou nou vin travay. Ke bon tan, move tan, nou nan lari, nou vin travay. Ou konprann? Men te gon premye revandikasyon ki te fèt. Èske se swit a premye revandikasyon an, lè nou te di kwa ke Konfò Modèn yo pa gen dlo pou yo flòch yo, yo pa peye nou, èske se menm revandikasyon sa? Menm revandikasyon. Men yo pa t vin pale avè nou? Yo pa janm vin pale avèk nou. Ok. Misye gen yon ti gwoup nèg. Misye gen yon ti gwoup nèg, chak lè y ap fè mouvman la, misye voye kòb anba ba yo. An palan de kiyès sa? An palan de Amos. Amos. Amos sa se direktè jeneral la. Direktè jeneral la. Ok. Se misye ki kraze ministè a, misye kraze ministè a plat. Minis lan vin la, minis lan vin enstale, se nan otèl Montana l desann. Lè misye sispèk nou konn pozisyon kote l ye a pou n al fè, nou ka vin fè bri, misye retire kò l nan Montana, l al lwe lòt otèl pou minis lan ouvè biwo l. Ou konprann? Egal kounye a, nou pa gen direktè anndan, nou pa gen chèf kabinè, nou pa gen minis, ou konprann? Kontabilite, nou pa wè sa menm, administratè pa vin nan biwo, ou konprann? Se nou menm ki k ap travay, se nou menm ki vin la. Enben, sa vle di kwa ke revandikasyon sa ke toutan ke yo pa reponn a demand nou, n ap toujou okipe lari a. Toutan ke yo pa reponn a demand nou pou yo peye nou, n ap toujou bloke lari a. Enben, ok, mèsi. E nou p ap kraze ministè a, men nou menm nou bloke lari a pou yo ka peye nou. Ou se kontraktyèl oubyen nome? Ni kontraktyèl, ni nominasyon, nou pa touche. Enben, ok. Sa pa janm fèt. Sa pa janm fèt. Sa pa janm fèt anndan yon enstitisyon. Egal pou n ap travay pou nou pa ka touche. Ok. Egal m ap pase yon lòt kanmarad, ou konprann, k ap ba w tout enfòmasyon nèt an jeneral. Ok. Nou menm la, nou se òm menaje e fanm menajè, sekirite, mesaje, pòtye. Batay sa yo, batay nou deklanche, gade, depi 2017, 2018, sou minis Saint-Albin, yo te ba nou, nou siyen yon kontra. 2018, 2019, yo pa peye nou. 2019, 2020, 2020, 2021, 2021, 2022. Yo pa janm renouvle kontra pou nou. Nou gen 36 mwa, yo pa janm peye nou. 36 mwa. E nou gen 3 zan kay. Sa vle di, minis moute, minis desann, yo pa janm di anyen. Minis Sodin te koumanse yon pwosesis pou nou, men kounye a lè li vle l bloke. Yo menm, yo pa di nou si n moute. Nou mande randevou, nou ekri minis lèt. Tout mande nou mande randevou yo pa janm pran nou. Revandikasyon nou kisa l ye? Nou dwe nou dwe nou 36 mwa. Fò minis lan vini prese prese pou chita avè nou, pou l ba nou, pou l di sa l ap di avè nou. Dezyèmman, nou mande lèt nominasyon nou kòmsadwa. Revandikasyon nou. M ap mande avèk ministè de lenteryè ki dwe nou 36 mwa.